Welcome back sou YouTube lan. Kòm nou konnen deja, non pa m se Katiana. Jodi an la m vin fè yon videyo pou m vin pale de yon bagay. De kisa m vin pale? M toujou tande y ap di konsa ke moun gate moun. Tankou like, moun fè moun fè sa yo pa sipoze fè, sa yo pa vle fè. Chak lè m tande mo sa, m toujou di menm bagay la. Bon, gen moun ki p ap janm aksepte l avè m lè m di sa. M toujou di konsa, moun pa gate moun. Ou gate tèt ou. Li lè li tan pou nou sispann di sa, pou nou sispann itilize sa, pou nou sispann fè moun feel like tankou yo fè yon enfliyans, yo fè yon enpak tankou like nan yon bagay ki pa bon, nan yon bagay ki negatif sou yon lòt moun. Paske lè w byen gade, moun pa gate moun. Ou gate tèt ou. Ou fè sa ou vle, sa w santi k ap fè w plezi. Paske sa k fè sa, depi w di non, non se non. Pa gen moun ki ka fòse w fè yon bagay ke w pa vle fè. Kijan yon moun fè gate w la? E pa tout bagay ou pral yon kote w ap wè yon moun ap fè pou w fè li. Sa vle di ke m pa wè kijan ou pral di konsa moun gate moun. Tankou gen yon bann moun k ap pran pòz yo, o wi o, m pa vle entèl zanmi a entèl, m pa vle entèl pale avèk entèl paske entèl ap gate entèl. Kijan entèl pral fè gate entèl si entèl pa vle fè sa l vle a? Non. Se moun nan ki chwazi gate tèt li. Se moun nan ki chwazi fè sa ki fè l plezi. Paske sa k fè sa, tout moun gen wi a non. Tout moun konn byen, tout moun konn mal. Menm ti bebe an, li konn byen, li konn mal. So, kijan w pral di m konsa ke, o, se entèl ki gate entèl, se entèl ki fè entèl fè sa l pa sipoze fè? Non, pa gen moun ki ka gate yon moun, pa gen moun ki ka fè yon moun fè sa l pa sipoze fè. Ou ka byen avèk yon moun, moun nan ba w yon konsèy, moun nan ba w advice, ou pran l si w vle pran l. Men si w pa vle pran l, moun nan pa ka fòse w pou w pran l. M tande y ap toujou di, o wi, o, entèl pa sipoze machin a entèl, entèl pa sipoze byen a entèl. Li lè li tan pou nou kite mantalite sa dèyè, pou nou retire ti mantalite sa lakay nou menm Ayisyen. Paske sa k fè sa, lè w ap gade byen pou w wè, si moun te gate moun, gen moun ou wè ki ap travay, ki ap fè lajan, gen moun ou wè k ap fè efò avèk tèt yo, epi w wè yo byen avèk yon lòt moun, lòt moun nan pa janm pran sa k bon an lakay li. Lòt moun nan p ap janm mete l nan menm pozisyon an li menm pou l di ok, a, kòm m wè entèl se travay l ap travay di pou l fè lajan, m wè entèl se si l ap fè, sela l ap fè, ban m fè l tou. Non. Sa vle di moun pa gate moun. Si moun te gate moun, fòk moun sa li menm ta fè yon enpak, yon enfliyans pou l ta fè sou lòt lan, pou lòt lan ta di, ebyen, you know what, ok, so, ban m al travay tou, ban m fè sa ki bon an. Kijan w pral fè gate moun? Sa pa gen gate ladan l. Moun pa gate moun. Afè y ap di w konsa ke wi, o, si w kite pitit pa w jwe a pitit entèl, pitit entèl ap gate pitit pa w. Non. Pitit pa w la vle gate, li gate. O, si w kite madanm ou pale avèk madanm entèl, madanm entèl ap fè, non. Madanm ou an te deja pa t bon, ò mari w lan te deja pa t bon, epi li antre nan sèk li antre a, epi, ey, li jwenn aparèy li yo fè pè. Men sa pa vle di se moun nan ki vin gate li, li te deja gate deja, li te deja gen tout koutim yo lakay li, tout abitid yo lakay li, li te jis bezwen yon moun pou kanpe bò kote l, pou sipòte li, pou l fè sa l ap fè a, pou l fè tenten l ap fè a pi byen. Epi ou menm, pou ka blame yon lòt pou li menm. Li pa bon pou n ap fè sa. Li pa bon pou n ap mete moun nan pozisyon, pou n ap fè yon moun feel like, tankou like, oh, se fòt mwen ki fè entèl fè tèl bagay, oh, se fòt mwen ki fè fwaye entèl kraze, oh, se fòt mwen ki fè pitit entèl fè tèl bagay. Non. Li pa bon pou n ap fè sa. Lè n ap fè sa, li pa bon. Lè n ap fè sa, nou rann lavi moun mizerab. E nou rann lavi pa nou mizerab tou. Paske n ap viv avèk yon bann peche sou tèt nou lè nou fè sa. Lè m di peche an. Paske sa k fè sa, moun ou avè l la, moun ou genyen, w ap di konsa, o pitit ou genyen an, whatever, moun ki nan antouraj ou, w ap di ou pa vle pale a entèl paske entèl ap gate entèl. Entèl alò wè pa w la, se pa w la li menm ki genyen plis move abitid lakay li menm. E alò wè moun ou panse ou te di konsa ki te ka gate l la, moun sa li menm se moun sa ki ta vle rale l pou l pa fè de seri de bagay. So lè w di konsa ke entèl ap gate entèl, kijan w santi w pou w ap di yon moun ap gate yon moun? Paske ou menm fò w met nan tèt ou byen, yon moun pa ka fè w fè sa w pa vle fè. Yon moun pa ka pouse w pou fè sa w pa vle fè. E lè w gade byen pou w wè, ou gen dwa rive yon kote la ou jwenn like yon douzèn moun chita. Y ap bwè, y ap fimen, y ap hang out, y ap fè tout bagay. Ou menm ki pa konn bwè, ki pa konn fimen, depi w te gentan di non w p ap bwè, w p ap fimen, pa gen moun ki ka fòse w pou bwè, pou fimen. Paske w te gentan di non ou p ap fè l. Men si w di non w p ap fè l, epi yon moun di a entèl eseye non, epi w al eseye, ou fè li, ou te gen l nan tèt ou deja pou fè, ou te deja anvi fè l deja. Se pa moun yo k fòse w pou fè l. Ou te deja gen lide a nan tèt ou deja, men w t ap pran pòz ou t ap pran pòz kapris, ou t ap pran pòz ou sere. Non, ou te deja gen lide, ou te deja anvi fè l deja. M wè li ta bon si nou te ka mete nou nan nou menm, gen konsyans ase pou n sispann blame moun pou bagay ki pa gen sans, bagay ki pa fè sans. Paske m di w moun sa, moun pa gate moun, moun pa gate moun. On moun ka ba w yon konsèy, on moun ka pale avè w, si w vle tande w tande, si w pa vle tande ou pa tande. Se sa w vle pran ou pran, sa w pa vle pran ou kite l. E se pa tout konsèy yon moun ba ou tou ki bon, se ou menm ki pral konnen ok, èske sa entèl di m nan èske l bon, èske m ka pran l, èske m ka tande l, èske m ka fè l fè yon bagay pou ede m. Se konsa l ye. So, aprann pa di mo sa ankò. Kenbe de seri de bagay, gade moun ou wè ki nan antouraj ou an byen, anvan ke w al ouvè bouch ou, w al di konsa ke moun gate moun. Paske moun pa gate moun. E si moun te gate moun, gen yon bann moun sou latè, pa t ap gen, eskize pou mo m pral di an wi, pa t ap gen vòlè, pa t ap gen, pa t ap gen yon bann bagay. Pa t ap gen yon bann bagay pa t ap genyen yo. Paske sa k fè sa, Ou leve, lè w wè w gen yon timoun, ou leve, timoun nan jwenn ou, kisa timoun nan jwenn ou ap fè? Li jwenn ou ap redi di, li jwenn ou ap travay, li jwenn ou ap eseye pou al lekòl, pou wè si w te ka gen yon degre, pou w te ka fè yon bagay, pou w te ka ede l pi byen. Men timoun sa li menm, si moun te gate moun, ou pa panse timoun sa tout sa w ap fè ki bon yo, se yo menm li t ap swiv? Se yo menm li t ap swiv, se yo menm pou w ta ranmase. Men si timoun sa li menm pa vle ranmase sa l wè w k ap fè ki bon yo, l al fè yon bagay deyò a ki pa bon, kounye a sa li pral di? Non, se pa sa. Se sa timoun nan vle an, se li menm li fè. Se sa moun nan vle an, se li menm li fè. Se pa moun ki gate moun. Paske si moun te gate moun, chak lè w ap fè yon bagay, ou di pitit ou men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè, ou mete l nan pozisyon pou l wè e pou l konprann. So sa vle di ke se antre ou ta sipoze ou ta w ap bezwen pou antre l nan sa w ap fè a, pou l ka konprann sa w ap fè a, pou li menm pou l ka fè menm tou, osinon pou l ka fè pi bon pase sa. Sa vle di ou menm ou te ka gate pitit ou an. Ou te ka gate mari w lan. Ou te ka gate madanm ou an. Men li pa fèt paske moun pa gate moun. So e sa m te gen pou m te di nou. Mèsi anpil ak moun ki gade. Mèsi anpil ak moun ki comment. Mèsi anpil ak moun ki subscribe. E m ap toujou di nou sa ankò. Renmen tèt ou. Konn tèt ou. Gen konfyans nan ou menm. Depi w gen konfyans nan ou menm, ou kwè nan ou menm, tout bagay posib. Pa bliye, se ou menm sèlman ki gen ou menm. Se ou menm sèlman ki kontwole ou menm. Pa gen moun ankò apre Bondye nan syèl la, pa gen moun ankò. Se ou menm ki mèt tèt ou. So toujou chèche yon jan pou fè yon bagay ki pozitif pou tèt ou. Chèche yon jan pou fè yon bagay ki ka fè tèt ou plezi, ki ka fè ou menm kontan e ki ka rann demen si Dye ve tou, lè pitit ou, lè mari w, madanm ou, yon moun ki pwòch a ou menm ap gade w pou l ka di yè, ou fè yon bagay. Mèsi anpil, mèsi. Bye.